leve, li ranvwaye a la huitaine, li pa bay pèsonn posibilite pou yo di anyen. Pou ki rezon l aji konsa? Gen nèg ki di k ap fè politik yo, ki nan radòt a peyi a k fè prezidan an ka aji konsa. Donk, jij la pa pran lavi nou pou anyen. Si jij la te pran lavi o serye, li pa t ap aji konsa. Paske lè w nan tribinal, gade ki lè li ye. Monchè, e moun k ap pale de akò yo, m ap di yo, nan batay près la. Mwen m te di militan yo, batay la pa ka kanpe nan wout. Bay tout sa moun ap di a e radòt. E militan yo pou aranje yo pou yo kontinye batay la. Se sa prezidan fè la, sa jij la fè la. Si te gen batay, li pa t ap pèmèt fè. Donk, m di yon pakèt blofè k ap pale nan non pèp, ki di yo bezwen chanjman sistèm, yo pa mete tèt yo ansanm pou yo fè batay peyi a, e sa k fè sa k rive. Men m ap di tout frè m yo kouraj, batay la ap kontinye. Li trè revòltan. Jodi a aprè 24 mwa nan prizon, aprè 24 mwa nan prizon, pou yon dosye ap plede, pa gen pwoblèm elektrisite, pa gen anyen, pa gen pyès enkonvenyan, pou majistra annik leve li di, li ranvwaye l a la huitaine. Nou menm, nou gen 24 mwa nan prizon, nou gen 24 mwa nan prizon, ok, an detansyon prevantiv pwolonje, nou gen 24 mwa n ap soufri, pitit nou pa.